Jodi a se yon gran jou, m santi m kontan e pou ti sè m ansanm avèk ou kòm mennaj pral fè konesans pou la premye fwa. M ap jis kite nou epi pou nou fè konesans. Oh, non pa m se Francesca, e ou menm? Non pa m se Dana. Ah, ok, dakò. Dakò. Mwen se mennaj ou. Ah, ok, mwen se ti sè mennaj ou. Ou pa t janm montre m sa sa, cheri. Non, e pa fòt mwen. A vle di ou konnen moman ou te vin sòti e trè biza pou mwen anpil paske m pa t twò la. M pa gen tan tou. Epi li menm e pa fasil tou li monte vin lakay nou paske li plis rete lakay yon grann sè mwen. Se vre? Se pa fasil li monte vin lakay mwen menm. Ok. Li pa monte fasil. Apre sa di m non, kòman aktivite w ye? Ah, ou konnen m la. Vye fi a, vye grip k ap maltrete m nan pitit e ou menm? M jis la, m poze m konsa men sèl sa prezans ou sèlman te manke m. Yo kolòn. Ok la. Action. Pwoblèm. Tèt chaje. Wa m pa pull up menm papa. Ah, se moun ki genyen ki pull up wi kolòn. Moun ki genyen? Ya! M ba yo bon avantaj m genyen men m ap di w la, mwen sèl mwen nan mitan de. Tèt chaje, disko non papa. Ayiti sèl la menm. Ya, sa Ayiti sèl m ta di w ki toujou monte kèk pafwa. Ah, ok. Mwen nou sanble wi. Ay mennaj ou? Ya mennaj mwen. Ok. M ka fon ti chita la. E ou menm? Kiyès sa cheri? Non, e yon bon zanmi. Zanmi w? Kondisip lekòl. Dakò. Wi. E ou ou pa bezwen pran sa. M ka chita, ou ka chita chita w la. Ok, dakò. Ya, degaje w. Mèsi. Ya. Wi. Ya. E ou pa janm montre m bagay se zanmi w. Misye pa ta tcheke m menm. Depi li pa wè m, li toujou vin lakay la. Misye toujou vin tcheke m lakay la pou konnen kisa m gen. Epi tou se pi bon zanmi mwen gen nan lekòl la paske m pa fè lòt zanmi ankò nan lekòl la. Ah, e vre? M pa fè lòt zanmi ankò. Ok. Mwen genlè pa li sèl ou gen kòm zanmi non. Non. Ou gen anpil. Non, m pa tèlman gen anpil. M di w, se li sèl m, e se li sèl tou m fè konfyans nan tout zanmi. Ou si nan sa w di a? Wi, nan tout zanmi m yo, se sèl misye m fè konfyans. Ok. Atansyon. Wi, ou pa bezwen pè non kolòn. Atansyon. Poze m la. Ok, poze. Ya. Ya. Men sa misye, yon tèlman li bat kò wi. Jan m wè l ye la. Ah, li bat kò anpil. Se yon moun ki bat kò vre wi, depi sou lè l. Wi, misye bat kò. Epi lè w wè moun bat kò konsa, m pa pot bò kote mwen konsa. Poukisa? Non, m pa renmen moun bat kò bagay sa yo. Tèt chaje. Epi, enben, si w fè 2 jou bò kote misye, w ap santi w malalèz. M ap santi m malalèz, men yon moun pa ka bat kò konsa. Oh oh. W ap santi w malalèz. Se pou moun nan leve l fre. Poze men m ap vin pale avè w. Non, ou mèt distrait. Ou mèt distrait. Ou si? Ah, ou mèt distrait konbyen? Ok. Men sa l gen menm cheri l ap bat kò l konsa. E pa konsa l bat kò. Menm lè pwofesè antre nan klas nan klas la misye konsa menm li ye, bat kò, bat kò wi. Toujou ap bat kò. Ah bon. Misye pa janm pap bat kò menm cheri. M te ka konnen e kèk bèt k ap mòde l ap fè l ap bat kò l konsa. Ou toujou anvi fè moun ri, se pa bèt k ap mòde l, se pa bèt k ap mòde l. Non, ou konnen jan m wè misye ap bat kò l la, m panse se tankou e bèt k ap mòde l. E annapre, sa vle di retounen ou sèlman vini la se chita, ou nou pa menm pase ti moman sa. Èske se ou menm ki sè misye a? Wi. Ok, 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 ok. Brèf, pou m byen di w, èske sa pa p yon pwoblèm jis pou w prezante mwen non? Sa vle di nou pa ka pase yon ti moman ansanm depi lòt jou nou pa wè nou byen, nou pa gen nenpòt 2 semèn. Senpman non w ap di m sèlman. Nou pa gen nenpòt 2 semèn nou pa janm wè. Vini ou vini epi ou jis di m konsa ou gentan anvi ale. Waw! Ok, non pa mwen se PF. Men manmi ou pa fache? Non, li pa fache. Li pa fache? Non. Dana. Brèf, pou m byen di w, m panse ke depi lè m parèt, e ide m gentan brase sou ou. E se si w ap wè m ap bat kò m la, se jis pou m te ka pwouve w ke kòman m gentan enterese de ou. M pa konnen si sa ap yon pwoblèm. Jis pou nou ta fè yon senp zanmi. Paske m enterese de ou anpil, yon bèl timoun. Depi si yon bagay vin pase nou ansanm, poukò gen yon granmoun ki konnen nou renmen, èske ou panse se pa yon pwoblèm li pral ye pou nou pi devan? Sa w di a yon bèl bagay li ye men m deside jodi a pou al konn lakay mwen pou tout bagay ka regle. Enben ok, avan m deplase fò m ta di sista m ap deplase. Mwen di l sa menm. Poukò w fè kot sa? Non. Sè m ap fouye.